Donk, nou vini la pou nou kite yon mesaj. Premyèman, èske gen yon chaje dafè isi a? Nan anbasad la? Ok. Donk, nou ta renmen rankontre chaje dafè la pou nou ba l yon ti mesaj, paske jodi a, kòm m panse nou konnen. Anbasadè la, nou pa ta renmen rankontre anbasadè a de preferans? Oh! Bon, Ayiti gon anbasadè? Wi, anbasadè a la. Nou gon nouvèl anbasadè depi oktòb. Ki lè l pase devan Sena a? Ban m rele anbasadè a. Bon, rele mesye a pou nou. Ki jan l rele? Se kiyès ki anbasadè Ayiti? Doktè Weber Artus. Doktè Weber Artus, ok. Ebyen, voye rele l pou nou, tanpri souple. Di l gen anpil Ayisyen la a avèk lòt Kanadyen tou ki, non, men n ap rantre. E lakay nou. Nou lakay nou. Wi, ok, ok. Ebyen, gen prezidan tou. Si gen anbasadè. Nou lakay nou. Ok. Gade, gade, gade. Ok. Rantre, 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 rantre. Bon, bon, bon. Nou la n ap mande anbasadè a ki moun ki mete li. Wi. Bon, mwen menm se dat la m ta renmen konnen. Dat devan Sena a. Paske m sipoze, m kwè misye, si yo di se yon doktè, se yon entèlektyèl. Ou pa panse sa? Asireman sa. Ben, yo di dabitid doktè yo entèlektyèl yo ye. Entèlektyèl ayisyen, m di sa, wi, mèt mwen. Non, monchè, si yo di, paske yo di sa, anvan tout bagay, yo di se yon doktè. Ok. Bonjou, bonjou, bonjou. Bonjou. Ah, bonjou. Bonjou, bonjou, bonjou. Bon après-midi. Eh bien, bienvenue, hein. Merci, professeur. Bienvenue chez vous. Wi. Donk, donk se kiyès ou ye, mesye? Weber Artus, monsieur l'ambassadeur. Nou vle antre, fè yon ti chita. Wi, nou plas pou nou tout. Gen plas pou nou tout? Nou pap gen plas pou nou tout. Bon, nou menm nou pa tèlman bezwen rantre fon, non. Alò, nou te gen yon mesaj ke Akasan, Ayisyen ki ap soutni Ayisyen nètalkole, n ap pral li li, Walner, mesaj ke Akasan voye pou anplwaye anbasad la, epi nan kad 34èm anivèsè konstitisyon peyi a, ke anpil moun te goumen pou yo te mete an plas la. Donk yo di konsa ke nou menm pitit gason ak pitit fi Ayiti ki abite nan Ottawa, Gatineau, nou kontan rantre nan mouvman solidarite entènasyonal ak Ayiti pandan jounen leve kanpe sa a, kote se yon mouvman ki rasanble divès òganizasyon anti-enperyalis ki aktif nan plizyè vil atravè mond lan, tankou Monreyal, Ottawa, Boston, Miami, Chicago, Caracas, San Juan, Bwenozè, Santiago, Halifax, elatriye. E apre pèp ayisyen te fin pase 30 ane batay san pran souf kont diktati Divalye ak ke CIA te kore bannann li an, pèp ayisyen an te finalman debarase l de tonton makout yo epi ratifye yon konstitisyon demokratik jou 29 mas 87 la. 34 ane pita, demokrasi an danje grav ann Ayiti akòz kadejak pouvwa defakto Jovenel Moïse lan ap fè tout tan sou konstitisyon 87 la. Poutan, manda blan yo te bay gouvènman pou petwòl PHTK a bout depi 7 fevriye 2021. Granmesi sipò patwon etranje l yo, gouvènman defakto Jovenel Moïse lan ap prepare yon referandòm pou adopte yon nouvo konstitisyon. Majorite pèp ayisyen an voye jete pwojè ilegal ak antinasyonal sa a. Atik 284-3 konstitisyon 87 lan deklare, yo pa janm gen dwa fè referandòm pou yo mande pèp la si li dakò pou gen chanjman nan konstitisyon an. Patwon blan Jovenel Moïse yo ki anndan Core Group la, Etazini, Kanada, Lafrans, Brezil elatriye, Òganizasyon Eta Ameriken ak Nasyonzini montre aklè yo pa respekte manman lwa peyi Dayiti. Dayè, yo akeyi nan kapital yo osnon nan òganizasyon yo plizyè vòlè tit. Natirèlman, anbasadè ilegal sa yo konnen byen pwòp konstitisyon ki an vigè nan moman an egzije pou nenpòt anbasadè oswa konsil jeneral resevwa benediksyon Sena Repiblik la, ki kapab oswa rejte l oswa ratifye nominasyon an, anvan yo ta parèt nan teritwa etranje ak tit reprezantan pèp ayisyen. Manman lwa peyi a di aklè, nan reyinyon konsèy minis yo apre yo fin jwenn dizon chanm senatè yo, Prezidan repiblik la nonmen kòmandan an chèf lame a, kòmandan an chèf lapolis, anbasadè ak konsil jeneral yo, atik 141. Se poutèt sa, jou 29 mas 2021 an, nou menm pitit gason ak pitit fi Ayiti k ap viv nan Ottawa-Gatineau, nou di mouche Wayne Weber Arthus ak mouche Fritz Dorvilier, daprèzavwa yo debake Ottawa ak Montréal san chanm Sena a pa ratifye nominasyon yo, se vòlè tit yo ye menm jan ak ti lidè defakto ki fè magouy pou jouke yo nan pòs yo fè dap piyanp sou li pa bò isit la. An verite, mesye sa yo pa reprezante Ayisyen pèp vanyan ditou pyès. Yo ka reprezante chèf gang yo, sèvitè enperyalis yo tankou Jovenel Moïse ak Jimmy Cherizier Barbecue. Nou pwofite okazyon sa a pou nou bat bravo lakontantman pou inisyativ rezistans djanm konpatriyòt k ap viv nan vil Monreyal yo kontinye ap fè patikilyèman Solidarite Kebèk Ayiti ak Kowalisyon Ayisyen nan Kanada kont Diktati ann Ayiti. Nou felisite Alliance de la Fonction Publique du Canada, AFPC, ansanm ak plizyè lòt òganizasyon kebekwa ak kanadyen ki gen kouraj kritike sipò Kanada kontinye ap bay diktati Jovenel Moïse la. 22 mas 2021 an ki sot pase a, depite Blòk Kebekwa Mario Beaulieu prezante devan Chanm Komin nan yon petisyon ki mande gouvènman federal la pou li fè yon chita pale ak komite ki tabli pou jere dosye afè etranjè ak devlopman entènasyonal lan yon fason pou sitwayen yo jwenn tout enfòmasyon klè kon dlo kòk osijè Initiative d'Ottawa sur Haïti, ki se zansèt Core Group la, yon reyinyon konplotay ki alorijin koudeta 2004 la, ki te kapote 7000 ofisyèl eli, pami yo prezidan lejitim peyi a alepòk, Ekselans Jean Bertrand Aristide. Nou bat bravo pou kanmarad Solidarite Kebèk Ayiti yo paske sa a se yon etap enpòtan ke lit pèp ayisyen an franchi. 29 mas 2021 an, n ap pote yon kopi nòt sa a nan anbasad Ayiti nan Ottawa pou nou di ak tout fòs nou, Non! Nou pa vle diktati ann Ayiti. Non! Nou pa vle referandòm enkonstitisyonèl la. Nou rejte tout enjerans enperyalis yo. Nou pa rekonèt anbasadè ak konsil nan ke Babekyou voye nan Kanada. Viv lit pèp ayisyen an. Nou kite kopi sa a pou anplwaye lejitim anbasad Dayiti o Kanada. Yo va mete l nan achiv yo. Ok, donk nou fin di sa n t ap di a. Mesye ki prezante l kòm anbasadè a, nou te gen yon premyè kesyon, se ki dat ou te pase devan Sena a pou yo ratifye w? Bon, premye bagay se ke si n vle yon echanj, fò n gen la avèk respè. Ok? M pa pran nan pwovokasyon. M pa ka pran nan pwovokasyon. Yon kesyon senp wi, ki dat ou pase nan Sena a? Ban m reponn. Wi. M pa pran nan pwovokasyon, m pa ka pran nan pwovokasyon. M aksepte rankontre nou, nou se de konpatriyòt ayisyen. Pou mwen kèlkeswa mesaj nou vle bay, kèlkeswa pozisyon nou, nou se avan tou dè Ayisyen. Sètadi lè m tande ke dè Ayisyen gen yon mesaj y ap vle bay, pou mwen se enpòtan pou m rankontre nou. Mentnan, pwovokasyon y ap fè yo, m pa ka. Nou pa pwovoke w, mesye. Nou mande w ki dat ou te pase devan Sena a. Egzije m kijan pou m reponn. Ah bon, ok, se vre. Sa se vre, se vre, se vre, se vre. Non, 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 l ap reponn menm jan ak Gracia Delva. Mwen reponn kesyon bon. Deba fini, mèsi mesye. Bon, ou konn sa k rive. Donk sa vle di ke ou rantre kareman nan anbasad Dayiti. Bon, apati de jodi a. Ou deklare tèt ou anbasadè. Bon, apati de jodi a, ou pa reprezante nou isi a. Men non, misye pa t janm te reprezante nou. Ou pa reprezante. Men lòt vòlè a la a. Ok. Se malpwòp sa yo ki pran yon peyi an otaj. Oh non monchè, ou pa ka mete nou deyò la. Pa ranse la. Ou pa gen dwa la. Kiyès ki mete w la? Ou menm ki kapab mete nou deyò la. Enben, ou fou monchè. Si gon moun pou sòti, se ou menm ki pou ta sòti la. Al nan kay Rony Celestin an, tande frè m. Gade misye. Non, non, di Babekyou nou te vin la a. mete w deyò. Misye chèlbè wi papa. Antouka, misye gen kopi a, konprann? Non, non, nou kite, m pa ba li l non. M pa bay defakto a kopi a non. Kopi a se pou moun ki vrè anplwaye yo. Donk, sekretè yo fè travay nou pou mete sa nan achiv. Paske sa son dokiman ke yo de, ke Ayisyen depoze nan anbasad Dayiti. Nou pa remèt li bay mesye Babekyou voye a la a, men lòt moun yo nou konnen ke se anplwaye nou ye, nou pa gen kont avè nou, nou pa gen pwoblèm avè nou, men fòk li al nan achiv la. Si l pa vle nou mete l nan achiv la, omwen nou gen tout bagay yo la. Bon, mezanmi nou fin fè travay nou. Mèsi anpil. E kounye a la fò n al, fò n al mande, fò n al mande gouvènman kanadyen an. On a un message aussi pour le gouvernement canadien. Parce que c'est vraiment un irrespect, ok, de recevoir des gens illégaux ici. Ils savent très bien comment on nomme des ambassadeurs. Donc, c'est pas acceptable qu'ils ont des copies de la Constitution haïtienne qui demandent, dans l'article 141, que les personnes nominées doivent passer au Sénat. Ratifié par le Sénat, oui. Ok?